Nan mwens ke 10 an, Michel Martelly kraze peyi a, bay misye yon moto. Non, ba l 10 machin pito. Non, ba l 20 anvlòp pito. Misye boule kòb Petro Caribe a. Voilà où nous en sommes. Vous voyez le problème? Le pays est en train de cramer. Les mulâtres mettent le feu à notre belle, belle des Antilles. Yo, wè si w se Ayisyen ou fòme, men sa m ap di w, milat yo voye nou tou achte liv ka Henri Deschamps, pitit yo pa li nan liv sa yo. Yo pa sou menm sistèm edikatif avè nou. Jovenel t ap chanje konstitisyon peyi a. Jounen jodi a rive depi w se black man, w al lekòl, yo ba w bwè pise bourik pou biyè Dayiti, yo ekri prestige sou li. Jounen jodi a gade, yo, m p ap ba w manti Dread, pa gen demen, peyi a fin kraze. Yo, Jovenel e pa premye chèf deta yo tiye. Depi 200 zan, les mulâtres nous tiennent, bordel de merde. Les mulâtres nous empêchent de respirer. Ou janm wè yon milat polisye? Ou janm wè yon milat chofè moto? Ou janm wè yon milat chany? Non, nou menm nèg nwè, yo pran nèg nwè pou manje. Yo, men sa m ap di w, wè Dread depi w konnen koulè po w se nwa. M ap di w byen, nan konstitisyon peyi sa li ekri, point de blanc sur le sol. Jovenel t ap chanje konstitisyon peyi a. Li t ap mete dwa pou tout Ayisyen, li t ap anplifye dwa nou. Se paske dwa nou pa respekte. Jean Bertrand Aristide siyen demokrasi, e sa k pèmèt mwen pale avè w. Jounen jodi a menn, depi w se nèg nwè, ou panse w t al lekòl, yo, nou p ap kanpe pou n kwaze ponyèt nou, pou n ap gade y ap kraze patri nou. Si sa pa fè w mal, sa fè m mal, menn. Y ap boule patri m, nigga m. Pèp mwen tounen gade. Fanm nan peyi m, se pantalon sann fouk yo mete. Depi w pa wè de bò fant bòbò yo, nou pa gen prestij. Yo, Ayiti fini. Ou wè demen? Pa gen demen. Se yon etidyan k ap pale avè w la. M ap pale avè w selon moralite lemond. Lemond ap avanse, peyi m an reta. Poukisa? Poukisa? Èske pami pèp mwen pa gen Ayisyen konsekan? Moun ki konn sa yon konstitisyon, yon amannman vle di? Moun ki al lekòl, nigga m. Yo, revolisyon pa fèt san konesans. M rele Black Diamond Nwa. Si w konn jan pèp sa te egziste, nou se yon pèp survivor. Jounen jodi a rive pou chak nèg nwè rasanble. Yo, ou konn sa jenerasyon 90 la di? Li di on ne compte pas rester les bras croisés à regarder notre belle perle des Antilles se faire dépouiller par eux, par les mulâtres. Yo, ou pa konprann sa milat sa yo fè nou depi lè Desalin t ap separe byen. E poutèt sa yo tiye Desalin. Milat yo fè yon konplo. Y ale ann Ewop. Yo di yo fè pati de lame endijèn nan. Yo di yo ka bay anprè la pou yo ba yo kontwòl teritwa la. Ebyen, ou janm wè yon milat ap dèyè gaz anba ponp? Yo di y ap pran nou menm ti nèg nwè. Y ap fè nou ap mache a yon galon pou tout jounen. Y ap anpeche n manje. Yo di y ap pran lavi nèg nwè a, y ap fè nèg nwè a regrèt li te sòti anndan koko manman l. Men tande byen, mesye, ou wè yon nèg nwè, ou wè yon nèg nwè dread. Yo, nan Labib, Dye di konsa, se paske nèg nwè a pa li. Nèg nwè gen zòrèy tande. Dye di l kreye pla men nèg nwè a nwa pou l moutre l valè nwa. Li kreye pla men l blan pou l moutre l blan la pou l siye bouda l. Li kreye pla pye l blan. Nou mache sou blan. Desalin te ekri sa nan nasyon. Yo, jounen jodi a lè w tande Malif pa ret lakay ou. Li pral yon bagay pou chak Ayisyen, pou ranpli devwa w. Wè m, pa janm bliye sa m di w. Ou menm ou te jwenn yon wòch, lè w parèt nan sosyete a, kite yon wòch pou jenerasyon k ap vin apre w la. Mwen menm se jenerasyon 90. Nou fòme, nou fè segond, nou fè katriyèm. Yo, nou konn sa yon konstitisyon vle di, nou konn sa yon amannman vle di. Revolisyon pa fèt san konesans. Nou p ap pran lari pou n al boule kraze. Bagay pa nou ankò. Non, n ap met sans. Fòk nou regwoupe. Pase men sa m ap di w vè lè 1804. Ou wè lè esklav yo te fè 1804, yo pa t sòti al batay nan lari a non. Yo te sòti de marronnage à la liberté, pa janm bliye sa m ap di w. M pa konn si w sou li le code noir, si w konnen. Yo, m pa konn si w konn konesans ki fèt. Batay k ap fèt la la menn, e batay pitit Bondye avèk pitit Satan. Yo, jounen jodi a tout nèg nwè dwe konnen ke yo chet, lè m gade w e nwè w ye. Si m pa ka manje, m pa ka e viv, se paske nan konstitisyon peyi m, m pa t konn sa fondatè m te fè pou yo te jwenn peyi m. Anprè la di pa kite nèg blan sou sòl ou a, pitit gason m. Si w se Ayisyen, jou k ap vini yo, revolisyon an se antre nwa e blan. Ou wè Rwanda? Afriken yo te leve, yo di mesye nou pa ka se Afriken, nou la, nou nan peyi a, n al lekòl mesye, pou se moun sa yo ki sot lòt kote ki vin la, yo gen bèl machin, bèl bagay, o mesye, o, nou se pitit Bondye tou. Jounen jodi a, se sa pèp ayisyen ap di. Tande, frè. Ebyen, tout Afriken yo regwoupe yo, yo rele yo. Jounen jodi a, wè nou menm jenerasyon 90, n ap rele tout milat. Milat yo moute mi yo byen wo. Lè y ap manje pou n pa wè. Lè y ap benyen nan pisin pou n pa wè. Yo pran pòz nèg nwè pa li. Yo pran pòz granmay sou nou. Y ap bwè Heineken, yo ba nou bwè byè Prestige, yo ba nou bwè pise. Yo, yo ba nou bwè dlo mò. Nèg yo ap byen manje. E mesye, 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 m pa konnen la si gen nèg nan jenerasyon. Mwen m al lekòl, m fòme. Sa m wè nan liv, Babekyou di l nan venteyinyèm syèk, on pèp pa viv konsa. Jamè. Yo m p ap bay pyès ti djòd, m ap pale pou sa k fòme, pou sa k gen zòrèy. Paske tonnè boule m djòd. Pa gen demen ni pou mwen ni pou ou. Demen ann Ayiti fini. Ayiti boule djòd. Sa e demolisyon Ayiti. Tande frè. Tande frè. Revolisyon an.